Mwen vin di w, kèlkeswa desizyon w ap pran nan vi sa, kèlkeswa sa ou ta vle fè a, ni yon moun w ap mete nan vi w, toujou ale kontakte, toujou al mande Bondye, èske sa w wè m ap fè a, direksyon ke m ap pran an, èske se yon bòn direksyon? Moun sa m ap mete nan vi m nan, èske se sa li vle pou mwen? Paske gen de lè nou konn pran de desizyon ki konn koute nou tout vi nou, ki konn koz n ap kriye pou tout rès vi nou, ki konn koz nou regrèt pou tout lavi nou, paske nou pa t met Bondye an premye pozisyon. Gen de lè fòk nou stòp koute kè nou, koute zanmi, fanmi, ale kote Bondye. E gen de lè, Bondye konn kite nou pran desizyon. Pandan nou sou wout lan, li fè nou wè ke wout sa w ap pran an, desizyon sa w pran an p ap bon pou ou. Men ki kote l ka lage w. Paske nou di kisa zanmi pral di, kisa fanmi pral di, o kisa sosyete an pral di, kite m kontinye. Si yo wè m kase tèt tounen, yo pral griyen dan sou mwen. Si yo wè m kase tèt tounen, yo pral di yo te wè sa pou mwen. Lè w ap rete pou tande kisa sosyete pral di w, e pi devan, pou kiyès sa pi rèd? Se pou ou. Lè w tonbe nan trouble la, lè w ap soufri an, lè w ap kriye an, èske sosyete an pral la pou ou? Sosyete sa la sèlman pou kritike w, pou pale w mal, pou griyen dan sou ou. Yo p ap vin pote w èd. Yo p ap menm rele w pou yo mande w kòman w ye. Kijan sa ye pou ou. Fè anpil pridan avèk desizyon sa yo. Stop tande moun. Stop pran de desizyon pou n fè fanmi, pou n fè fanmi, pou n fè zanmi, pou n fè papa, manman plezi. Stop! Paske lè w ap soufri an se pou kò w. Se ou menm sèl k ap soufri. Ou ka jwenn de twa grenn moun vin pote w sekou. Men se ou k ap soufri. Si pandan lè w te sou wout lan te wè ke kote w prale a pa t ap bon pou ou. Bondye montre w plizyè bagay pou l di w direksyon w ap pran an p ap bon pou ou. Moun w ap mete nan vi w lan p ap bon pou ou. Because ou di paske m te kòmanse wout lan, sosyete an pral kritike m, kite m avanse. Mwen menm m ap di tèt mwen tou. Stop tande sa sosyete an ap di m. Stop tande sa sosyete an ap di w ou menm. Don't worry about sa yo pral di sou ou. Kritik yo pral ba ou, pale mal yo pral pale w mal. Don't worry. Because pale mal la se pou yon ti tan. Y ap kritike w pou yon ti tan. Men lè w ap soufri de yon bagay pou tout rès vi w, li pi di. M pa kache di w. Li pa dous. Ou konn anvi dòmi, ou pa ka dòmi. Ou konn gen manje nan men w, w ap tchake manje a. Ou pa ka manje. Pa gen anyen, ou konn ap souri devan moun, epi anndan kè w ap ponpe san. Anndan kè w ap kriye. Paske w fè yon bagay ou pa t dwe fè. Men paske ke nou t ap fè sosyete plezi. Nou t ap tande kisa moun pral di de nou, rann ke n ap fè vi nou ap soufri. Kèlkeswa desizyon w ap pran, sa ke w vle fè, mete Bondye an premye pozisyon. Si toutfwa direksyon w ap pran an, ou vin reyalize ke se pa bòn direksyon an, kase tèt tounen. Pa kyè de sa moun pral di. Pran desizyon k ap bon pou ou, k ap bon pou kè w, k ap enpeche w kriye pou tout rès vi w. Se te konsèy m pou jodi a. Orevwa.